M deside, m ap panse avèk topic sa a anpil pandan m prèske gen yon mwa depi m pa sot lakay mwen. Paske nou konnen m di nou m gen yon pitit mwen ki malad, ki fè kidney failure, epi kounye a menm nan mwen kwalifye pou m ba li yon kidney. So, goal la se pou m kenbe tèt mwen safe, epi kenbe li menm safe too. Pase bagay, m tande yo di sa afekte oxygen nan blood nou an, prèske depi li gen pwoblèm la lopital, m tande sa anpil, li toujou yon pwoblèm pou li menm. So, n ap keep safe, n ap pwoteje tèt nou. Mwen swete nou tout ap fè menm bagay la tou nan kominote a. Sa m vle pale jodi an se lè, ou konnen, kit mari oubyen madanm, paske nou chita anndan kay la kounye a la, si w vrèman pa in love, ou pa renmen moun, ou pa gen respè pou fanmi an, anpil bagay ka rive. Sonje sa, respè. Menm si w pa gen love, men gen respè. Gen respè pou fanmi an, pou sanctity fanmi an, epi gen respè pou mari w, gen respè pou pitit ou. M ap panse de, you know, lè w fèk ap renmen avèk yon moun, pou di moun nan, oh, nanpwen anyen cheri ou fè m p ap padone w. Nanpwen anyen, m ap padone w pou tout bagay, m ap padone w, m ap padone w. Epi boom, moun nan fè yon bagay. Moun nan fè w wont devan lasosyete. On moun ou ki ta sipoze konnen w, ou pale a moun nan chak jou, chak jou, chak jou, chak jou, chak jou. Moun nan fè yon bagay, men kè w pa ka padone. Ou priye, ou medite, tout sa w fè w pa ka padone. E pou mete tout senaryo nan tèt ou. You know, how Jezi te padone, how moun padone, how Beyoncé padone, how Hillary Clinton padone, paske yo menm, m panse gon pi gwo bi pase sa moun nan fè a. Men si moun nan pa rekonèt sa l fè w la. M pa kwè ke se paske lè yon moun fè yon bagay ki mal, se pa paske w pa ta ka padone non, men gen yon jan w ta renmen moun nan pou moun nan apologize to you, gen yon jan w ta renmen moun nan di w eskize, gen yon jan w ta renmen pou moun nan di w li sorry. Moun nan, depi w nan, pou tèt ou, depi moun nan pa fè l, kit moun nan te sorry, kit moun nan pa t sorry, jan w resevwa l la, se konsa l ap ye. Tankou mwen menm lè m fè yon bagay ki wrong, gen de lè m kriye, gen de lè m ri, apaske gen de lè lè m wont, mwen ri. Epi gen moun ki pran sa, oh, ou pa sorry, ou pa sorry, epi e pa vre. Kè m ap dechire, but m pa ka di nan kijan kè m ap dechire. But m ap pale de mwen menm, m nan yon kafou, ou pa ka padone yon bagay, ou just pa ka padone sa moun nan fè a. Si te ou menm sa w t ap fè? M konnen fanm ayisyèn yo nou fò anpil. Fanm ayisyèn yo fòt. Fanm ayisyèn yo, my God. Nan nou menm pou mari nou al pran lòt moun, leve pitit, epi nou menm pote pitit la nan kay la, nou leve timoun nan, nou renmen timoun nan. Fanm ayisyèn yo fòt anpil. Mwen menm, m pa ka padone. Menm yon mo, m pa ka padone. Tout sa m fè, m panse m te, bon mwen menm m panse m te pi fò pase jan m ye a. M reyalize ke m gen yon kè ki di. Depi m di w piga m fè m yon bagay, ou fè m ni, pa gen padone. M pèdi anpil zanmi pou sa, m te di m ap chanje, m ap chanje, m ap chanje. Men si, pou moun nan rete avè w, pou tounen yon dyab, paske mwen menm m gen abilite a pou m mean, pou tounen yon dyab pou moun nan, se pa pi bon pou ta kite moun nan ale pou l al jwenn yon lòt moun ki renmen l pou l rekòmanse? M ta renmen panse, m ta renmen konnen sa nou panse. Si w gade videyo a, please, ekri yon ti bagay, di m sa w panse. Paske m nan yon kafou la, li vrèman di. Ou konnen m te toujou di, Depi yon moun pa tiye manman m, ou pa tiye papa m, ou pa tiye pitit mwen, m ka padone w. Men se pa vre. Pawòl la pi fasil pase padone a. Pawòl la pi, di w ap padone pi fasil ke lè li rive pou padone a. Se sa m reyalize kounye a la, m vrèman hurt. Kè m, kè m, li fè m mal nan zo, li fè m mal nan kè, li fè m mal. Se sa m santi. Se konsa m wè l, se konsa m santi l. E pa fòt. M ta renmen di m se yon kretyen pou m padone, but m just pa kapab. Pase yon bòn joune, pa bliye abòne chanèl la. Non mwen se Mosny. Se konsa m wè l.